Bonjou, bonswa. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Jodi a mwen pote yon videyo pou nou, pou mwen moutre nou, nou itilize kokoye pou nou fè tout sa ke nou gen pou nou fè. Nou itilize kokoye pou nou mete nan manje pou grese pwatrin nou. Nou itilize kokoye pou nou fè kremas. Nou itilize kokoye pou nou fè dous kokoye. Nou itilize kokoye tou pou nou fè gato. Men, nou itilize kokoye tou pou nou bwè ji koko, dlo kokoye a pou moun ki fè kè yo. Ok? Men po kokoye a tou, se yon gwo remèd li ye, yon gwo tonton remèd li ye pou moun ki boule. Ok? So, lè ke ou fè yon poud avèk po kokoye a pou moun ki boule, menm si ke moun nan li menm, li se yon moun ki gen po donnen. Ok? Menm si ou te gen po donnen, depi ke ou boule, ou kapab chwazi fè poud po kokoye pou mete sou boule a, l ap cheche l epi menm mak la ou p ap menm wè menm. Anben timoun, se rezon sa ki fè jodi an, mwen vin di nou tout sa ke nou fè avèk kokoye. Men po kokoye a tou se yon gwo remèd li ye pou moun ki boule. E menm si tou ou pa ta boule tou, ou ta gen yon gwo maleng, ok, ou ta gen yon gwo blese, so ou bezwen li cheche rapid pou w pa wè mak la, ou kapab itilize poud kokoye a. Ok? Gen de pafwa nou kapab boule, nou pa bezwen ale lopital. Sèlman n ap bezwen yon sewòm. N ap bezwen yon boutèy sewòm Pedialyte yo, epi n ap lave boule a. Apre sa, lè nou fin lave boule a avèk sewòm Pedialyte lan, so n ap cheche l. Lè nou fin cheche l, apre sa, n ap kapab mete poud sa. Mwen pral montre nou kijan ke pou nou prepare l. Ok, epi tou se avèk lwil doliv. Èske nou wè lwil la nan bokal la? Si ke yon moun ou fin prepare lwil la, ou pa jwenn yon plim poul. Ok, si w pa jwenn yon plim poul pou w pase l, ou kapab itilize aplikatè pou w pase l. Piga ou pase l avèk men w. Ok, lè fini konsèy m ap ba nou tou, lè ke nou boule, oubyen nou blese, si ke nou ap fè manje, mezanmi, fè manje avèk, si n ap manyen sèl, manyen sèl la avèk kiyè. Pa manyen sèl la lè fini pou l al manyen malad lan, paske l ap ouvè plis. Ok? So, se konsa mwen pral montre nou kijan mwen pral prepare po kokoye mwen an pou mwen fè poud. Mwen pa pral fè l nan dife. Ou konn poukisa fè m pa pral fè l nan dife, m ap fè l nan fou a? Gen moun ki pa gen recho, ki pa gen recho chabon, yo kapab itilize l. Si yo gen yon recho yo fè babekyou ki nan lakou lakay yo, yo kapab itilize l pou lafimen an. Ok? Si nou gen yon recho, nou konn fè babekyou ki nan lakou lakay nou, nou kapab mete po kokoye a boule ladan l. Epi lè li fin boule, n ap kite l frèt, epi tou apre sa, n ap pile l. Si nou pa gen yon pilon, nou kapab pile li nan yon ti moso twal, nou double twal la, epi tou lè fini, nou pase l nan paswa pou ka fen anpil. Ok timoun, se konsa mwen pral prepare poud po kokoye sa ansanm avèk nou. Jodi a, nou pral gade kijan ke mwen pral prepare l. Ok? Men ni timoun, èske nou wè po kokoye mwen an k ap boule sou fou a la? Èske nou wè po kokoye mwen an k ap boule sou fou a, timoun? Se konsa. Lè li fin boule, m konnen pou ki rezon ki fè mwen chwazi pa fè l. Ok, pou ki rezon mwen chwazi pa fè l nan dife, se pou nou kapab wè, menm èske n ap boule po kokoye a, nou p ap gen pwoblèm. Ok, so nou wè po kokoye mwen an k ap boule la, timoun. Se konsa. Lè l fin boule, ok, nou pa bezwen pè pou li, paske li p ap met dife sou nou, li p ap fè nou anyen. Lè ke li fin boule epi tou w ap wè ke dife a ap rete nòmal. Ok. Ok timoun, nou te wè jan dife a te wo talè a, èske nou wè dife a kòmanse diminye, epi tou nou wè tout sa ki gentan fin boule yo, tout sa ki gentan fin boule yo, nou wè ke yo menm yo gentan kòmanse ap tonbe pou kont yo, ok. Nou pa bezwen pè, menm si nou wè dife a ap monte, paske li p ap fè anyen. Se sèlman po kokoye a ap fin boule, epi tou dife a ap rete, l ap etenn. Lè w fini, w ap etenn fou a, epi tou w ap kite l yon ti moman pou li frèt, epi apre sa, lè tout dife a sòti ladan l, mwen menm, lè mwen fini, mwen pral ranmase yo, paske mwen p ap kite l nan fou a, mwen pral ranmase, mwen mete l nan yon lòt bagay epi tou pou li kapab frèt nèt. Lè l fin frèt nèt, apre sa mwen pral moutre nou kijan ke li pral sòti avan mwen ale pile l. Nou wè dife a, tout po yo gentan ap fin boule, se tou dife a l ap diminye. Sa vle di ke la tout po yo gentan fin boule la, timoun. M pral moutre nou tout po yo gentan fin boule. Sèl gwo sa nou wè k rete nan mitan an la, se sèl li menm ki rete. Yon ti bagay tou piti ladan l. Ok, paske fòk li meni. So, mwen etenn dife a. Kounye a, mwen etenn fou an paske tout sa mwen te genyen pou yo te boule a, tout gentan fini. Ok? Se pa gran choz, menm si nou wè lafimen ap monte. Se sa fè ke mwen chwazi di nou, si nou gen babekyou, nou gen chodyè, si nou gen recho babekyou yo nan lakou lakay nou kapab itilize l. Ok, èske nou wè? Kounye a sa mwen pral fè, kounye a mwen pral retire l. Ok, lè mwen fin retire l, mwen pral moutre nou. Ok? Ok timoun, nou wè l, so mwen gentan retire l nan dife a. Èske nou wè kounye a li ap frèt paske li gen, li poko fini, l ap frèt timoun. Lè li fin frèt, lè mwen fin pile l, m pral moutre nou kijan ke mwen pral prepare l avèk lwil la. Ok? Ok timoun, so men poud la. Èske nou wè poud la? So kounye a sa mwen pral fè, mwen pral mete li nan lwil la. Ok, so mwen pral mete l nan lwil la. Paske mwen sot pile l. Si nou gen yon pilon epis, nou konn fè kafe, moulen kafe, oubyen si nou gen yon bagay nou konn moulen kafe, nou kapab itilize l. Ok, paske remèd sa li menm, li bon anpil, menm si w te gen po donnen, mezanmi, menm si w te gen po donnen, l ap cheche l, ou p ap menm wè kote boule a, kote ou te boule a, ok, so menm wè ou p ap wè l, menm si w te boule nan moto, ou te boule nan nenpòt sa w boule a, ou kapab itilize l. Ok, kounye a la men ni, men ni timoun, mwen pral brase l la pou nou wè. Lè n ap pase l, mwen pral brase l pou nou kapab wè, paske mwen mete l nan lwil la, nou wè. So, jan li ye la, li twò di. Mwen pral chache yon ti lwil ankò pou mwen mete ladan l. Ok, mwen pral chache yon ti lwil. Paske li twò di. Fòk yon ti jan pi likid. Epi w ap annik pase l avèk plim poul la. Ok, so mwen mete yon ti lwil ankò. Èske nou wè kijan li vini kounye a? Se konsa pou li vini. Kounye a la, lè ke ou pral pase l kote ki boule a, swa w ap bezwen yon plim poul, ok? W ap bezwen yon plim poul paske ou p ap manyen li a men w pou w pase ladan l kote ke ou boule a, oubyen w ap kapab itilize yon aplikatè, ok? So, w ap kapab itilize yon aplikatè. Mwen menm, so, mwen fè videyo sa pou nou, pou m kapab fè nou konnen po kokoye a, men tou sa ke li kapab fè pou nou. Ok, se pa ji kokoye, chak bagay yo gen afè pa yo, men po kokoye a, se yon gwo remèd li ye. Ou konprann? pou moun ki boule. Ok, se yon gwo remèd li ye. Lè w fè poud avèk po kokoye a, ou mete lakay ou, nenpòt ti boule w genyen, nenpòt gwo boule w genyen, oubyen ou gon blese tou, ou konnen w gen po donnen, ou pa vle ke pou l ba w pwoblèm, pou l donnen sou po w, ou ka itilize l. Ok? Se konsa timoun te vle vin prepare. Ok, èske nou wè l? Montre nou ki konsekans po kokoye a li menm ki kapab fè pou nou. Ok, timoun, so mwen di nou mèsi anpil paske mwen wè ke nou ap ede m gade videyo yo. So, mwen voye yon salitasyon pou chak grenn moun ki te abòne sou chanèl la. E mwen voye yon lòt salitasyon ankò pou chak grenn moun ki pral abòne avèk chak grenn moun ki te sipòte m yo. Mwen di nou mèsi anpil. Kontinye sipòte m. Nou konnen timoun travay la anpil, travay la fèk kòmanse. Se tout videyo sa mwen te pote pou nou jodi a. M espere na rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye zanmi mwen yo, fanmi mwen yo. Bye!